23èm edisyon Koup di Mond fifa 2026. L ap fèt nan peyi Etazini, Kanada avèk Meksik. Gen 2 kesyon ki enpòtan pou nou poze, oubyen 2 kesyon nou jwenn plis sou entènèt la. Ki 5 favori pou koup di mond lan? Ki kote Ayiti ap rive pi lwen nan mondyal la? Pou n te reponn kesyon sa a, nou fè deplasman a tout ekip nou pou nou vin sou plas Toussaint Louverture la pou vin poze popilasyon an kesyon. La, gen moun k ap jwe baskèt, gen moun k ap jwe foutbòl, konsa tou gen moun ki vin gade. Nou pral gade ansanm avèk yo ki reyaksyon yo oubyen kisa yo panse de seleksyon ayisyèn nan ansanm avèk 5 favori pou mondyal la. Ann al gade ansanm. Zanmi kòman w ye? Trè byen gras a Dye, tout bagay anfòm. Kòman w rele? Non pa m se Isaac, Isaac Verly, epi mwen apateni avèk yon ekip ki se DTP, la nou lan Jakmèl, nou soti Pòtoprens, Divine Touch Production. Donk, ou gen dwa pa gwo fanatik foutbòl, men kanmenm peyi w nan mondyal, Ayiti nan mondyal, selon ou menm ki 5 favori ki genyen pou koup di mond lan? Ok, 5 favori pou koup di mond yo, nou konnen l deja, se Ayiti, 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 Ayiti. Sa fè 5. Ki pi gwo kote ou panse Ayiti ka rive pou mondyal la? Dezi nou, dezi nou, e kwayans nou se final pou l chanpyon epi pou tout peyi a kontan. La n avèk kiyès la? Nou avèk Philogène Will Dikel. Fò w di Blako a tou wi. Blako. Youn nan pi gwo foutbolè ke vil la konnen, nou la pou n poze w 2 kesyon Dikel, pa plis, pa mwens. Ki 5 favori pou mondyal 2026 la? Bon, m panse ke Lajantin, Lafrans, Le Brezil, Pòtigal. Ou rete yon dènye? Bon, se tou. Se di ou panse se 4 ekip sa yo, pa gen 5. Se 4 ekip sa yo ki favori. 4 ekip sa yo. Ok, ki pi gwo kote ou panse Ayiti ka rive? Pa bliye Ayiti nan poul Mawòk, Ekòs ansanm avèk Brezil. Bon, mwen menm se pa paske mwen ayisyen pou m kòmsi m ap bay tèt mwen manti. Ou konprann? Sa vle di, mwen m panse ke Ayiti l ap vin jwe 3 match. Sensèman, Ayiti ap vin jwe 3 match e se faz de poul sèlman Ayiti ap vin jwe. M p ap bay tèt mwen manti. Men ok, mèsi Dukel. 23èm edisyon koup di mond ki pral fèt, koup di mond fifa, foutbòl maskilen. L ap fèt nan peyi Etazini, Kanada, Meksik. Nou ap eseye reponn avèk 3 kesyon. A kiyès nou ye la? Anderson Jean Charles. Anderson, e kòman w ye? Paske nou wè e machann fresko ye, kòman aktivite w ye? Bon, n ap degaje nou, men ou konnen bagay yo pa twò jan n ta swete l la, men ou konnen, n ap degaje nou kanmenm. Anderson, nou gen 2 kesyon pou ou. Nou te di 3, men se 2. 2 kesyon fondamantal. Ki 5 favori, selon ou menm, pou mondyal 2026 la? Pòtigal, Espay, Angletè, Almany epi Brezil. Selon ou menm, Ayiti nan mondyal, 52 zan nou tounen nan mondyal, ki pi gwo kote ou panse Ayiti ka rive nan mondyal 2026 sa? Dezyèm tou. Dezyèm tou. Ou pa gen yon faz presi nan dezyèm tou a? Non. Sa vle di, li posib pou l pase faz de poul la wi. Non, m pa kwè. Sèzyèm de final de dezyèm tou wi. Bon, ah wè, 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 egzakteman. Wi, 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 bon. Li ka ale. Li ka ale. Bon, m panse ke li ka fè yon nil a Ekòs, epi tou yon nil avèk Brezil, epi pou l bat Mawòk. Oubyen pou l bat Ekòs tou. Men, daprè mwen, Ekòs ki pi fasil nan poul la. Men Brezil, jan tout moun ap di Brezil yon ti jan, yon ti jan Ayiti ka bat li a, men m pa wè sa. Brezil kanpe rèd, rèd la. Li pa posib. Pa bay tèt nou kouraj ankò. Brezil ap bat nou. Donk, nou sou plas Toussaint Louverture la. Si ou bezwen bon fresko, pa bliye tcheke Anderson. Ou toujou la. Donk, Anderson gen fresko vani. Donk, tcheke l sou plas Toussaint Louverture la. Mèsi, Anderson. Ok. Medam, kòman nou ye? A kiyès m ap pale la? Nou anfòm, w ap pale ansanm avèk Saadja. E kiyès ki lòt bò a? Yon bèl demwazèl wi. Ti zanmi w? Wi. Kòman w rele? Ali. Donk Ali, Saradja, kòman nou ye? Èske tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm e pou ou? M byen. M konnen jeneralman fi pa renmen foutbòl. Nou plis renmen seri, nou plis renmen feyton, eksetera. Men nou gen yon kesyon ki primòdyal pou nou. Se te 2 kesyon, men m ap pase sou premye a. Gen yon kesyon ki primòdyal pou nou. 52 zan aprè seleksyon nasyonal la, nou tounen nan mondyal, sa vle di depi 74, sa fè dè zane distwa. Donk, nou resi tounen nan mondyal. L ap fèt Etazini, Kanada, Meksik. Ayiti ap jwe premye match li Boston. Donk, kòman oubyen kisa nou ta swete pou Ayiti nan mondyal 2026 sa? M panse ke antan k Ayisyèn, fason ke m te ka di drapo nou ap flote partou dans le monde nan divès, m te ka di, pati atravè Ariana, Abigail et tout. Donk, pran koup du mond lan, se t ap yon, comment je pourrais dire? Se t ap yon pla konplè, jan Mwen renmen mo a wi. Paske sa t ap fè tèlman fè fyète Ayiti, donk sa t ap chanje petèt anpil bagay, ke se swa an tèm de sekirite oubyen an tèm de pòt ouvèt, fwontyè et tout. M panse ke se t ap pi gwo bagay ki te ka rive pou Ayiti. Ou wè li menm jan a li? Wi, byen si. Non men ou annik di m wi, men fò ou. Wi, m pa bezwen ajoute, m 100% dakò avèk sa li di a. Men antanke Ayisyèn, si toutfwa Ayiti ta ranpòte koup di mond lan oubyen li ta rive fè final, kòman w t ap santi w? E pa si toutfwa non, l ap ranpòte l kanmenm. Se di w konfyan? Wi.